W ap koute Endefini LA Radio. 105.9 FM. Zanmi fanatik Lakou Ayiti Media, gran bonjou, gran bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ak ki kote n ap gade videyo sa a. Non pa m se Jean Luckens Louis, nou egzakteman nan Bèlè, anndan riyèl Maya. Nou vin ebyen fon kout je, fon koudèy pou nou wè ebyen kòman sitiyasyon ye anndan riyèl Maya. Medam, mesye, la sou zye nou la nou kapab deja gade yon legliz ki se egliz de la Mission Évangélique d'Haïti. E legliz sila li menm ki fèmen pòt li. Dayè pa gen fidèl ki pou vin adore anndan legliz sa e nou kapab remake e pa genyen ebyen okenn aktivite anndan riyèl Maya. Kay sa n ap gade la e nou wè pòt li fèmen kote ke moun nan zòn nan yo oblije kite zòn nan yo ale. Vwala nan moman n ap pale la menm se tire ki genyen e vwala se tire ki genyen nou kapab tande ebyen detonasyon yo. Nou anndan riyèl Maya yon fason pou nou kapab fè w viv ebyen kòman popilasyon ebyen Bèlè la, kòman ebyen moun ki ap viv anndan Bèlè yo menm yo dezète, on dirè ke moun sa yo, yo pa fè pati de la sosyete ayisyèn, yo oubliye, yo kite yo pou kont yo. Donk, se son de moun, medam, mesye, pou kounya la, ki pou kont yo anndan yon sosyete. Donk, nou kapab eseye imajine kòman sa ye nan moman n ap pale la. Vwala, aprè ke nou te fin montre w, ebyen, legliz evanjelik, li menm ki twouve l anndan riyèl Maya, nou kapab wè, ebyen, sou zye nou la, lise, ebyen, Daniel Fignolé. Donk, depi kèk tan la, lise la, li menm, li fèmen pòt li akoz pwoblèm ensekirite. Donk, nou kapab imajine, jenès ki anndan Bèlè la oblije kite lokalite a, oblije kite lokalite a pou al pran, ebyen, pen de lenstriksyon deyò. Ò, lekòl la la, lokal la la ap gaspiye, e nou te ka deja wè, ebyen, te gen yon pwojè de rekonstriksyon pou lise sa a. Men malerezman, pwoblèm ensekirite fè lise, ebyen, Daniel Fignolé li menm, li pa ka louvri pòt li nan moman n ap pale la. E n ap fè yon vizit dè nwi la pou nou montre mond lan men kòman Maya ye. E dayè, ou wè la, la pi fò moun okipe kay yo depi lè bandi la vin kraze zòn nan, tire moun, boule moun, kase kay moun, se la. Donk, wè la, la sanse fini. Men nou wè gen lekòl la, èske lekòl sa yo pap ka ouvè pou nan jou sa yo? Non, nou konnen reouvèti lekòl la pral fèt la. Lekòl yo pa ka fonksyone ankò, nou nesesè pase nèg sa yo, gang sa yo, wè, an di la, gang sa yo, wè la. Men ki se menm jan tou, bay nèg yo konn delenkan, yo konn rete la, yo tire kout zam sou moun, yo moute tèt mi an. La son tèt mi li ye. La son tèt mi li ye, la tèt mi, sa son tèt mi li ye. E se depi nèg yo moute tèt mi yo anvayi moun, yo fè katouch sou moun. Bon, nou te gen de malere sa te enpoze pou wè sa t rive yo la jounen jodi. Sa vle di. Nou wè gen vit ki kraze nan de seri de kay. Wi. Gen ti enpak tou, e se yon zak malè. Èske gè a li menm, gen bal ki konn tonbe tout la? Oh, tout la mwen, oh, lè nèg yo pran zòn nan, anvayi zòn nan, ouvè kout bal sou tout moun zòn nan. Tout moun oblije evakye la, la. Men kay sa yo se kay ki abandone. Kòman legliz? Wi, yo oblije abandone. Paske moun yo pa ka rete ankò. Paske sanzatann, lè yo konn moute, sanzatann, yo konn moute, yo ouvè kout bal sou moun. Sa vle di moun yo wè la, èske yo ka ret la? Èske ou rele lapolis, lapolis pa vini. Tout sa w fè, ou bay gen pwen de 3 zan, e nou pral nan 4 an la. A nos jours, jis jounen jodi a. Jiskaske nou vin gen 2 mò sibit sa. 2 mò, 2 mò sa yo. Nou vin gen la. Sa vle di se yon fason pou yo montre w. Se yon fason yo montre w. Tout sans. Men nou konnen ke a la vèy de kèlke jou rantre lekòl la, èske otorite anndan edikasyon nasyonal yo poko janm fè yon vizit dè lye pou gade nan ki eta lekòl nan zòn sa yo ye? Jan ke yo te fè l nan Matisan. Si w ap pale de otorite nèg sa yo, si w ap pale de otorite minis sa yo, mesye, nou pa bay tèt nou manti. Ann di Martelly avèk ti alkolit yo kraze lekòl. Nou pa bay tèt nou manti. Fò nou wè reyalite a, vrèman jan l ye a. Si nèg yo t ap fè lekòl, pou wè m tande fò nèg yo di yo pral eleve nevyèm. Nevyèm bagay demagoji, yo pral eleve sizyèm. Èske w wè demagoji nèg yo ap fè? Paske nèg yo p ap fè lekòl vrèman vre. Nèg yo se demagoji. Pa egzanp, si w ap fè lekòl, se ensekirite a, kòman w ap fè avè l? Ann pran ensekirite a dèyè. Kòman w ap fè ensekirite a? Paske ensekirite a premye bagay. Lavi chè a dezyèm bagay. Sa w ap fè avè l? A di, paran timoun nan pral voye timoun nan al lekòl, lè w tande yo kidnape l. A di, yon moun ki gen mwayen, petèt ka posede yon machin. Yon moun ki gen mwayen, petèt ka posede yon machin. Ou pa ka voye timoun ou lekòl, non. Nèg la ap pran l, wi. Y ap kidnape w, wi. A di, ou pral peye lekòl, ou pral peye kidnapè. W ap fè vi w konsa. Men nou wè ke gen biznis ki fèmen tou. Sa vle di moun yo tou pati, yo kite biznis yo. Non, lè nèg Jenèf yo vini, yo piye tout bagay nan zòn nan. Se moun yo pa ka rete la. Omwen moun yo pa ka rete nan zòn nan. Ou wè sa m di w? ki pa fonksyone? Non, sa pa fonksyone. Ou wè lekòl sa, lekòl sa oblije ale. Gade lekòl sa oblije ale. Ou wè gwo lekòl leta sa la, ou wè l oblije ale. Sa di ki lekòl ki pa pran chans pou yo pran? Byen rapid, di nou non wout sa ki kote li soti? Donk wout sa soti nan 6 la. Nou bare l pou mezi de prekosyon. Sa nou bare l sa, lè moun yo sot la, sot anba lavil, an palan de anba lavil, yo pase pa, yo antre la pou yo di sot la, soti nan 3, yo pase pa 18. La nou te bloke l, nou mete yon kontenè la. Lè yo pase la, nèg Babekyou yo sèvi yo pran kòb yo, yo fouye machin nan. Lè moto pase la tou, menm pwoblèm lan. Nou oblije fèmen l pran mezi de prekosyon pou Leta pran responsablite. Anojou, Leta pa janm pran responsablite. Bon, Leta ale, Leta vini, bon nou konnen de ti zanmi nou la, nèg Bèlè. Nou ta di sa nèg Bèlè. Bon, misye genlè pi sou blòf ke nèg ki te pase oparavan yo. Ou vle pale de kiyès? Mesye Elbert. Tout moun te gen espwa sou li. Bon, mwen menm m te gen espwa sou li, bon, m di bon, m gon moun ki pral ede. Ki pral ede Bèlè, ki pral ede, m pa di pou Bèlè pèsonèlman, men ki pral ede peyi a. Men omwen, nat barinat. Misye poko janm fè yon entèvansyon yon jou lan vi l pou misye te ka di w konsa, a, zòn sa e zòn mwen, e la m leve, la m grandi. Ban m vin chita pale a nèg yo m konn sa yo genyen. Misye genlè pran nan menm rapyay politik la. E misye pa janm di yon mo a bouch li. Jouk jounen jodi. Mesye ap fè vizit dè lye a. Vwala, medam, mesye, nou toujou anndan, ebyen, riyèl Maya nan Bèlè. Donk nou kapab ap konstate kòman, ebyen, la li abandone. Se kèk grenn moun ki mare fiyèl yo, yo menm ki chwazi rete anndan, ebyen, Bèlè, anndan riyèl Maya. Wout la li menm li pratikman blanch, moun pa sikile, moun vrèman pa mache nan zòn nan, menm timoun nou pa remake k ap jwe, tout lekòl fèmen, bank bòlèt fèmen, biznis fèmen, tout kay nèt fèmen akoz pwoblèm ensekirite, fanatik Lakou Ayiti Media. Vwala, kay ki brile anndan riyèl Maya, kay ki brile. Zòn nan li konplètman abandone, fanatik Lakou Ayiti Media. Kay brile, kay kraze, moun yo vrèman kite zòn nan. Lè raje pouse anndan kay yo. Aprè ke, ebyen, kay sa yo te fin brile, n ap fè w rantre pou n kapab fè w viv kèk imaj fanatik Lakou Ayiti Media. Nou anndan Belè nan moman n ap pale la. N ap raple ke nou anndan 3 chanm kay nan moman n ap pale la ki brile e jiskaprezan moun pa ka tounen rantre vin abite nan kay sa yo akoz zòn nan li menm ki enpratikab avèk ebyen dosye ensekirite, afwontman ebyen bandi ak zam nan zòn sila.